nou ye? Se aktris pa nou la Sœur Dana. Jodi a m byen kontan tounen sou chanèl la ak yon nouvo videyo. Videyo jodi a se yon ti vlog kote ke bon m pa di yon ti vlog. Se jis ke m anvi fè yon ti videyo pote sou chanèl la pou nou, yon fason pou nou enjoy ansanm avèk mwen. So, pale de tout et de rien ansanm avèk mwen. So, avan menm m antre nan plis detay, m ap di tout nouvo abone m yo, Welcome e mèsi. Ou menm ki potko fè sa, n ap di w apre w fin gade videyo sa, pa neglije moute sou chanèl YouTube mwen an kounya la. Ou menm ki potko fè sa, n ap di w pandan w ap gade videyo sa, oubyen pandan w fin gade videyo sa, pa neglije tou abone avèk chanèl lan, like, kòmante, epi tou share li pou nou please. Ann antre nan dezyèm pati videyo a. Bling bling! Jan m te di nou an, m tounen back ankò. Ki pleonasm m ap pede fè la? Mwen tounen, mwen tounen, mwen tounen sou chanèl la avèk nouvo videyo ke m te pwomèt ou ke m ap vin avè l la. So timoun, m vrèman kontan retounen sou chanèl la avèk nou. Paske m fè yon pakèt tan ke m pa janm poste, ke m pa janm fè videyo. Ok anpil moun toujou ap ekrim sou Instagram oubyen sou TikTok la sè Lala ou manke nou poukisa ou pa fè videyo ankò poukisa ou pa fè feyton ankò sak pasew nap tann ou nou paka rete san ou menm ou manke nou so jodi an m deside di nou ke mwen tounen mwen tounen mwen tounen mwen tounen m vin pot plezi pou nou sou chanèl la pwoblèm ki genyen se ke kote ke mwen vin rete kounya m pa vrèman gen anpil zanmi pou m ta fè videyo pote pou nou ok nou konnen ke pou m ta fè pote pou nou and fè vlog and fè ti challenge pou m pote pou nou sou chanèl lan fòk mwen gen moun akonpaye m ok so m pa vrèman gen moun ki rete alò moun ke m konnen ki rete prè m ok so. Ok pou anpil moun ki pat konnen la sè Dala pap viv chili ankò la sè Dala pa sendomeng ankò la sè Dala pa ayiti ankò la sè Dala america welcome la sè Dala america ou menm ki pat konnen kot la sè Dala ye kounya map fè ou konnen ke la sè Dala america m konnen ke anpil nan nou pral poze tèt nou kesyon kòman la sè Dala fè vin america. Kiyès ki mennen la sè Dala America? Èske se mennaj li? Èske se mari l? Èske se ti zanmi l? Èske se nèg k ap myanm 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 li an? So, ann rete, ann rete fokis, ok? Pa neglije gade chak grenn videyo la sè Dala poste paske nou genyen pou nou jwenn rezilta sa a kanmenm nan nenpòt videyo ke la sè Dala ap gen pou pote sou chanèl la ankò. So! Ou menm ki anvi konn plis bagay de la sè Lala pa ezite ale sou Instagram la sè Lala pozem nenpòt kesyon ou vle m panse ke map reponn nou nan yon lòt videyo ke map gen poum fè ok rrrr ann koupe ann koupe ann koupe pou nou re antre nan yon lòt pati rrrr. Hey hey hey! La sè Dala tounen. Ou pral di ke, sa k bon vin bèl konsa manman? Nou konnen. Imajine nou timoun. Poukisa tout bote sa? Mwen menm m pa konnen. Èske w konnen? Ou ta renmen konnen? Mwen tou m ta renmen konnen. Bon, se mwen k mèt bagay la. M konnen kanmenm. M ka pa vle pataje ansanm avèk nou, men m ap bay manti. M konnen. M konnen poukisa tout bote sa. M konnen poukisa la sè Dala dope konsa, poukisa kè la sè Dala konsa konsa. Gon ti bagay. Bagay sa pa senp. Kanmenm gon ti bagay, gon ti bagay, gon ti bagay. Bagay sa pa ka senp konsa. Nou konnen, n ap fè efò avèk kò a, nou oblije pa lage kò a nèt, ou konprann, toutotan gen souf, toutotan Bondye fè nou gras, nou oblije rele sou kò a, nou oblije update kò a, nou oblije fè kò a fre, fè kò a bèl. Lòt kesyon ankò. M konnen m ta renmen konnen. La sè Lala avèk kiyès w ap viv? Ou gen mennaj? Èske w kite a John vrèman? Poukisa w kite a John? M ap reponn. tout kesyon sa yo nèt. Nou ka poze m kesyon sou Instagram, m ap reponn yo nan lòt videyo ke m ap gen pou m fè pou m pote sou chanèl la. Men pa neglije pataje tout videyo m yo, like, kòmante, epi tou share, ok? Brèf, ki lòt bagay ankò? Bon timoun, ban m ide, di m ki videyo nou ta renmen m pote pou nou, kisa nou atann nan men m. So, ede m, ede m, ede m, ede m update bagay yo, ede m vin avèk nouvo bagay. Ok, m ta renmen pote nouvo bagay pou nou, bagay k ap fè nou plezi, bagay k ap fè kè nou kontan, bagay k ap fè nou happy, bagay ke n ap renmen gade. So, ede m update mwen timoun, update mwen please. Come on man. Ede m timoun, ede m. M ap kriye. E di m kisa nou ta renmen m pote sou chanèl lan pou nou. Paske m vrèman, vrèman, vrèman vle soti nan silans mwen. M vrèman ta renmen pote lòt bagay pou nou sou chanèl lan. Sensèman timoun. Gen anpil moun k ap mande m kot Greg. Donk lè ou pa zanmi avèk Greggy ankò, ou pa bestie Greggy ankò. Yes, Greg la wi, Greg rete prèske nan menm zòn avè m, men distans lan, nou konnen bò isit, travay koz nou, travay fè nou pa gen tan, ou konprann? M ka rete 10 minit, 5 minit yon kote avèk yon moun, epi nou pa ka wè vrèman akoz de orè travay nou, ok, so nou vrèman pa gen tan nan peyi an. Men m panse ke tout sa ki enpòtan, nou kreye tan pou li, pa vre? Bon, m panse ke nan next video ke n ap gen, nan next video ke m ap gen pou m poste sou chanèl YouTube mwen an, m panse ke m ap vini avèk Greggy ladan l pou nou, ok? So, kisa n ta renmen m fè Greggy? Prank li? Ebyen, fè vlog avè l? Fè m konnen nan kòmantè. Kite yon kòmantè pou nou di m kisa n ta renmen fè avèk Greggy. Bon mes amours, jan m te di nou an, se pase m t ap pase, m pa t vin pou m rete. So, m byen kontan, byen kontan tounen sou chanèl la ansanm avèk nou. Bon, konbyen tan m genyen depi m pa poste la timoun? M panse ke avan m te lage yon videyo kote ke m t ap mete sou rad, pa vre? Bon, m pa gen anpil tan. Antouka, m byen kontan, m byen kontan, m byen kontan tounen sou chanèl YouTube lan ansanm avèk fanatik mwen yo, ansanm avèk moun ki renmen m yo. So, m ap di nou rete branche, pa dekonekte avèk La Soeur Lala, paske La Soeur Lala tounen, tounen, tounen pou bon, ok? So, se te aktris pa nou, La Soeur Lala, ki te sou chanèl YouTube li an ansanm avèk nou. Ou menm ki potko abòne, abòne. Si w potko janm like videyo m yo, like. Si w potko janm kòmante, kite yon kòmantè pou mwen silvouplè. Pa bliye follow mwen tout kote. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube. I love you. M renmen nou anpil. Se te aktris pa nou La Soeur Lala ki te ansanm avèk nou. Bye bye. Ey, ey, tere, tere, tere. Tere, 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 tere.